Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de a ki lè ou pral gade videyo sa. Byenvini sou chanèl YouTube E24 Production. Pa bliye ou sou chanèl YouTube pa w la. Abòne ak chanèl la, pataje videyo a avèk plizyè zanmi, plizyè fanmi. Fè l rive byen lwen, byen lwen, byen lwen pou tout otorite, non sèlman otorite ayisyen yo, pou yo kapab wè e tande men kijan Dominiken ap maltrete Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Imigrasyon kontinye ap depòte Ayisyen chak jou, e o jou le jou y ap depòte Ayisyen. San pli tade, m pral fè w viv, m pral fè w viv kòman sa te ye. Sa k di an, menm fanm ansent pa epanye. Fanm ansent yo, yo pran yo, yo depòte yo, e voye yo nan peyi yo. Donk, sitiyasyon sa a, sitiyasyon an vrèman egzajere, li vrèman tèrib, vrèman kritikan. Donk, nou pral kite w viv kòman sitiyasyon sa a li te ye. Depòtasyon Ayisyen an Repiblik Dominikèn ap kontinye. Gen defwa otorite imigrasyon Repiblik Dominikèn jis lage depòte yo sou fwontyè a epi y al lakay yo, men gen defwa depòte yo pase nan yon pwosesis fòmèl ki gen ladann plizyè enstitisyon ak òganizasyon. La se premye andwa kote yo resevwa moun yo. Donk lan espas sa yo fè tès kovid 19 pou moun yo. E lè yo fin fè tès kovid 19 la, yo remèt yo yon ti papye pou y ale nan ONM ki se Ofis Nasyonal pou Migrasyon. Donk ONM li menm anrejistre moun yo e refere moun sa yo swa a GARR oubyen OIM oubyen a Zanmi Timoun. Anplwaye GARR sa, GARR, Groupe d'appui pour Rapatriés ak Réfugiés, presize mwad novanm nan te terib pou Ayisyen yo nan kesyon depòtasyon an Repiblik Dominikèn. Donk mwa novanm nan se mwa nou kapab di nou anrejistre pou ane a, nou anrejistre plis moun ke yo voye vini. E ladan yo gen fanm ansent ke yo pran anndan lopital, e gen lòt fanm ki fin akouche k ap al lopital a ti bebe ke yo pran. Efektivman, nouvèl yo rapòte gen plizyè fanm ki viktim depòtasyon, pami yo fanm ansent ou fanm ki fenk akouche e ke imigrasyon ta va al pran yo nan yon lopital pou depòte yo. Pandan m lopital la, annik antre a 5 è di maten, yo rele gwatimann ki nan anndan lopital la, ouvè baryè, menm kote ouvè yo di nou tout antre. Pandan nou antre, epi yo mande nou sonografi nou, bagay lopital nou, lè nou pou rale l bay, yon lòt kadè, yo di nou pran liy. Nou pran liy, pandan nou pran liy, nou gade nou wè imigrasyon anvayi nou, yo pran nou, mete nou nan yon machin, vin mete nou la, sou fwontyè. Zafè fanm ansent yo te pwovoke anpil reyaksyon ann Ayiti e o nivo entènasyonal. Sosyològ Daniel Supplice, ke Premye Minis Ariel Henry te depeche an Repiblik Dominikèn kòm emisè, fè konnen otorite ayisyèn yo te pwoteste kont zafè sa, pandan ke li menm li rekonèt kesyon bidjè sanitè Repiblik Dominikèn mansyone a gen lojik ladan l. Dominiken ap plenyen ke Ayisyen ap manje nan bidjè sante yo, paske se yo menm k ap plis. Bon, yo bay de chif, oke. Pa egzanp, yo di ke ane sa a, e ane a poko fini, te gentan gen 24 mil fanm ki akouche nan sistèm sante dominiken an. Malgre depòtasyon masiv sa, anpil nan Ayisyen yo depòte ap fè plan pou yo retounen an Repiblik Dominikèn. Rezon ki fè m ap retounen Sendomeng se paske peyi nou pa ofri nou anyen. Nou pa gen yon tèt, nou pa gen yon gran tèt. Paske peyi a pa ofri nou anyen. Bon, m ta renmen retounen ankò pou m al viv ak pitit mwen, paske m kite pitit mwen nan Repiblik Dominiken. Konfli ayisyano-dominiken an ki gen ladan aspè migratwa ak diplomatik pa anpeche fonksyonman mache binasyonal.